Mwen se fanm e mwen se yon fanm vanyan. Yon fanm vanyan ki konn enpòtans pa gaspiye anyen nan tout sa Bondye ban mwen. Èske w konnen lè w gen sans pou konsève se yon benediksyon ke l ye e lè w pa fè l tou mwen panse w peche. Mwen gen yon tèks ke m li nan labib nan Jan chapitre 6. Aprè Jezi Kris fin nouri 5000 òm, san konte fanm ak timoun, avèk senk pen, de pwason. Te rete 12 panye nan pen ak pwason lè tout moun fin manje e rasazye. Ou konn sa Jezi Kris di disip yo? Ramase rès ki rete yo pou anyen pa pèdi. Sa se yon gran leson pou mwen menm, pou ou menm fanm, pou nou pa gaspiye sa nou genyen. Jezi Kris te ka di a yo te mèt jete rès yo paske m toujou la pou m fè mirak. Non, li pa di sa. Antanke Dye, li aprann nou pou nou pa gaspiye anyen ke nou posede. Tout sa nou genyen, toujou konsidere l se yon gras avèk yon benediksyon. Ou konn poukisa? Paske sa w genyen w ap gaspiye a, gen anpil moun ki ta renmen genyen l malerezman ki pa kapab. Nan lavi gen diferan sezon, menm nan lanati gen diferan sezon e chak sezon yo vini yon fason diferan e pote yon bagay ki diferan. Gen sezon nan lavi nou, sezon sa yo se sezon abondans yo ye. Ebyen lè w wè w nan sezon abondans, piga w janm gen entansyon pou w ap gaspiye san w pa janm panse pou met yon bagay yon kote. Ebyen, frè m avèk sè m yo, zanmi m yo, gen de sezon sechrès k ap vini tou, paske tout sezon yo pa vini menm jan. Gen sezon abondans e gen sezon w ap chache ou p ap jwenn. Si w pa t aprann konsève nan sezon abondans lan, ebyen lè gen sezon sechrès la, w ap soufri anpil, w ap kraze tèt ou, ou gen anpil kesyon w ap poze paske w te fè yon gran erè, ou pa t janm aprann konsève nan sa, nan abondans ou te genyen an, ou pa t janm aprann konsève anyen. Mwen remake yon bagay nan nou menm fanm, nou achte san bezwen. Depi lajan an tonbe nan men nou, premye kote pou nou wè pou nou ale, se al achte rad. Gen rad nou achte, nou mete l yon sèl fwa nan klozèt la, nou pa janm pase bò kote l ankò. Zanmi m yo, nou menm fanm, nou spesyalman fanm ayisyèn, m ap pale avèk nou. Piga ou achte san bezwen. Gen de fwa nan sezon taks, mwen konn remake yon bagay, depi se sezon taks, tout fanm pran lari avèk gwo charyo, dra, tout bagay, nou chanje mèb paske lajan an tonbe. Ban m ba w yon ti konsèy, ou wè pitit sa a ou genyen, gen lè nou gen plizyè, s on benediksyon ke l ye. Lè nou fil taks, pafwa gen nou ki fè nenpòt 10, 8, 8000, 10,000 dola. M pa kwè nou te menm mete 1000 dola yon kote pou pitit sa a. Gade fanm, ouvè je w e ouvri lespri w pou konprann lavi. Ou wè, si ou gen 2 timoun pa egzanp, w ap fil taks avè yo depi yo gen, depi yo bebe. Ou konnen si w te ouvri yon saving account pou yo, pou te mete omwen 1000 dola pou yo chak, ou konnen lè yo rive nan 18 an yo pral nan kolèj, gen anpil pwoblèm ou pa t ap genyen, ou kapab fè l. Ou sèlman bezwen detèminasyon e w bezwen itilize entèlijans ou. Ou konnen tou, ou bezwen mete nan tèt ou bagay yo p ap rete menm jan an toutan. Ebyen zanmi m yo jodi an mwen pote konsèy sa ba nou. Lè nou gen yon bagay pou nou toujou met yon bagay ladan l yon kote. Mwen konnen gen de sezon moun pa kapab mete anyen on kote nan sa w genyen paske sezon an pa twò bon. Men lè sezon an bon toujou panse mete yon bagay de kote paske w pa janm konnen kisa lavi a ap pote demen. Medam, Nou pa chòpin pou chòpin. Pa achte rad san bezwen. Pa achte soulye san bezwen. Pa chanje mèb lakay ou san bezwen. Lè ou gen yon mèb lakay ou, ou gen yon salon, ou gen yon salamanje, ou bezwen pran swen l. Gen moun ki gen yon bagay ki pa janm konsève l. Gen yon moun k achte yon machin tou nèf. Mezanmi, lè w antre nan machin sa aprè kèlke mwa, se tankou yon machin li te genyen pandan dizan. Li pa janm netwaye l, li manje ladan l, li fè salte ladan l, epi detwa jou machin nan vin pa vo anyen. Konsa tou, lè w gen yon kay, ou bezwen netwaye l. Ou konnen, netwaye kay se youn nan pi gwo sekrè pou konsève kay la, pou kay la toujou gen valè e pou kay la toujou rete fre. Mwen te fè yon eksperyans pandan m ap achte kay nan yon zòn, mwen antre nan kay la frè m avèk sè m yo, ti zanmi m yo. Hey! Ou pa kapab gon kote pou kanpe non, malgre kay la se pa t yon kay ki te gen anpil lane. Poukisa? Moun ki te ladan l la, li pa t janm netwaye l, li pa t janm pwoteje l. M pote ti konsèy sa yo pou nou jodi a, mwen panse ki ka mete anpil diferans e anpil lòd nan lavi nou. Pataje l avèk yon lòt fanmi, yon lòt zanmi ki ka ede yo konprann ki enpòtans konsève nan sa w genyen genyen. Fanm, fanm vanyan, pa gaspiye sa w genyen, toujou konsève nan tout sa w genyen paske tout sezon yo p ap vini menm jan. Nou rete la pou jodi an, n ap wè nan yon lòt. Se te yon plezi pou m te fè w konnen ki enpòtans konsève sa w genyen genyen. Mèsi, a la pwochèn.